L ap vòlè sou do m. Alò ke mwen pa bezwen vòlè mwen menm. Ok? M s on moun k ap byen viv depi lontan. M konn di w sa deja, m s on aristokrat riral. Aristokrat kanmenm. Se yon konvèsasyon ant mwen menm avè de zanmi. Ke n pa di anyen de kisa k ap pase. Paske ou se yon chèf gang ki pale a gang, epi kounye a w ap pale avè w kòmsi se yon bon moun. Ou pa pale a Izo ankò. Li pa rele m. Li pa rele m semèn sa. Ki lòt zanmi gang ki rele w? Ti Lapli te rele mwen lòt jou. Ya, Ti Lapli te rele m. Sa misye di w? Lapli pral tonbe nan zòn li? Monchè, kite m di w. Vilaj de Dye, se li k patwon anlè a. Se li ki gen lwazi pou kidnape moun, pou sere yo, pou fè kòb, pou sezi kamyon, ke se siman, ke se manje, ke se gaz. E se pwodui sa yo, lè l vann yo, l distribiye bay popilasyon an ladan yo, e li jwenn kòb pou l peye anlè a. Si Izo pa t rele m, m pa t ap konnen. Ok? Gen lòt tou konn rele m anba a, m pa sonje non yo, m kwè gon Manno, gen plizyè lòt. Babekyou, ki relasyon ou gen ak Babekyou? Non, m pa konn Babekyou ditou li menm. Mwen wè foto li.